Hello mes amours, m espere ke nou anfòm. Se prezantatris pa w la ki se Selena. Depi nou wè m la, konnen ke mwen pote plezi pou nou. Mwen pote kè kontan pou nou. Piga nou bliye abòne avèk chanèl la epi pataje epi di sa ke nou ta renmen, sa ke nou pa ta renmen nan kòmantè yo. Pou tout sponsor yo kapab rele nou sou 46 92 70 34, 37 46 91 50. Bazil Production, reyalizatè pa nou, pote pou nou yon casting ki ap fèt 26 a 9 è di maten, Klèsin, bò baz bim nan. Casting sa a ap gen Bazil Jetro epi ap gen zuzu pa nou an ki se Christie nan yon bèl feyton ki ap Mon Choix. Kote ke w ap gen posiblite pou jwe ansanm avèk nou, pou vin yon aktè, pou vin yon aktris. Jodi a, nou pote yon lejann, yon gran reyalizatè, yon aktè pou nou sou plato Loisir Show. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit aprè. De retour après la pause, jan m te pwomèt li an deja, jodi a nou gen yon lejann ansanm avèk nou nan Loisir Show. M santi mwen vrèman onore lefèt ke li te aksepte envitasyon nou e men lejann lan. Bonsoir MK. Bonsoir Selena, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye e nou di w mèsi lefèt ke ou te aksepte envitasyon nou pou te vin patisipe nan Loisir Show. Se toujou yon plezi a chak fwa e m jwenn envitasyon pou m patisipe nan show. M panse fanatik yo bò kote pa yo kontan. Nou pral pale. Ah wi. Èske nan Loisir Show aswè an w ap disponib pou reponn avèk tout kesyon nou gen pou nou poze w nan Loisir Show? Bon, depi nou la, m panse kesyon nou vin reponn, n ap reponn kesyon. Ok. M kwè fan yo vrèman enpasyan la pou yo konn ki kesyon m pral poze yon lejann konsa, paske le pli souvan, lè w se timoun, gen de kesyon w pa poze granmoun. Men ou konn nan travay, rete travay, nèspa? Wi, wi. Ok. E nou ta renmen konn kiyès ki MK a. Pale nou de MK. Bon, MK se Dalonso Philippe vrè non an. Nou tèmine etid nou, nou etidye kominikasyon jounalistik, nou fè jesyon tou, e nou te fè 1 an nan medsin, nou pa kontinye, nou bay vag. E jounen jodi an, nou se yon reyalizatè, aktè, montè, grafis, piblisis. Se tout yon chapo pou Dalonso Philippe. Vwala. Ok. E Dalonso Philippe, ou kapab ba nou laj ou, paske ou di nou ou fè yon pakèt bagay la. Sa vle di la, mwen ansanm avèk yon papa oubyen? Bon, mwen gen sèlman 25 an. M fèt 1996, 11 janvye 1996. Oh my God! M santi m enpe wont paske m avèk yon moun ki gen menm laj avè m epi ki fè tout bagay sa. Ok, kijan w jere vi pwofesyonèl ou ansanm avèk vi santimantal ou? Bon, m panse mennaj mwen li menm li ase gran pou l konprann, kòmsi vi pwofesyonèl la li menm li gen lè l epi vi santimantal la gen lè l. Paske yo di w tout bagay nan vi an, chak bagay yo gen lè yo. Ou konprann? Lè m dèyè kamera, m enkane yon pèsonaj, e lè m soti dèyè kamera, m gen yon lòt vi. Ou konprann? Se vre lè nou gen sèn m konn jwe li yon ti jan fache, men m eseye fè l konprann, ou konprann? Mwen m ka pa yon jwèt. Yeah, bagay yo gon jan pou yo fèt, paske fò kòb la fèt. Yeah. E sa, ok, ki pwojè MK? Paske nou konnen ke aktyèlman la w ap domine, li domine m, men aprè li domine m, ki pwojè ke ou gen an kou? Bon, aprè li domine m, m ap travay sou Mon Vi, m panse se premye fim mwen pwofesyonèlman palan. E m panse lè m di sa, paske oparavan nou te konn fè fim, men pou mwen se ti jwèt nou te konn fè. Men la n ap travay sou yon fim kote nou gen plizyè reyalizatè sou li. Nou gen omwen 5 reyalizatè k ap travay sou fim nan. E chak nèg anndan fim sa fè yon travay diferan. E m panse lè ou mete plizyè reyalizatè sou yon pwojè, ou bay yon travay ki pi pwofesyonèl. Ou konprann? E gen anpil moun ki te di poukisa w pa mete Wilgo sou pwojè sa. E Wilgo se reyalizatè pa m. M panse premye moun te fè apwòch lan se te li menm. Malerezman nan epòk m te fè l lan li te gen lòt bagay li t ap jere vwala. Se youn nan rezon ki fè moun yo pa jwenn yon reyalizatè tankou Wilgo sou li. Men m panse e n ap travay pou sinema, si nou arive fè gòl lan m panse se tout moun ki fè l. Ou konprann? Vwala. E èske Dalonso Philippe gen pwojè Hollywood? Bon, si nou ka vin avèk yon tèl pwojè tankou Kiyès ki koz epi mete plizyè reyalizatè sou li, m panse vizyon an li pi gran ke Hollywood. E ou pa janm konnen avèk pwojè sa a, nou ka rive pi lwen avè l. Paske lè plizyè reyalizatè met ansanm pou akouche yon pwojè, m ba w garanti, anpil moun ap anndan pwojè sa a yon reyisit total. Men lè w bay le meilleur de ou menm. E m panse tou, fim sa a se yon fim k ap tounen, se premye fim ayisyen tou. E nan jenerasyon pa m nan, m pa pale pou lòt moun ki fè l yo. M ap pale nan jenerasyon pa m nan, moman pa m nan, kounya la, k ap tounen an 4K e k ap edite an 4K. Kidonk, imaj sa a ap sipase. Moun yo mèt gen bagay. Yo pral gen bagay nan men yo. Gen moun sou yo. Ok. Èske ou estime ke Li Domine m nan reyisi? Jiska prezan, m ka di li reyisi. Nan ki sans? Yo, nou te gon kontra avèk moun yo, avèk atis yo, nou gentan kite e se gras a Li Domine m, Li Domine m, li siyen moun yo e li peye moun yo jan pou l te sipoze peye yo depi o preyalab epi vwala ke pwojè sa jiska dat nou menm satisfè fanatik yo nan ki sans ba yo dè prim se w ap jwenn li ra kote pou jwenn yon reyalizatè sou YouTube ki chwazi bay iPhone, ou poko janm wè bagay sa. iPhone pa vann degouden. Nou fè kado 2 iPhone e nou panse gen lòt kado k ap vini toujou. E se sèl pwojè tou m ka di nan moman an la k pral fè yon deplasman avèk atis yo al tounen lòt kote. E m pa oblije di ki kote, m pa fè piblisite nan show a la. E k ap mennen yo yon kote, kote y ap santi y alèz pou y al tounen, e pa sèlman kanpe nan lari. Li domine m, li domine nan tout sans. Vwala. Ou konprann bagay yo, yon bagay konsa. E si Ticket Magazine pa ta ba w premye senaris de lane avèk feyton Li Domine m nan pa make l kòm premye feyton ki domine ane 2021 an, kijan w t ap santi w? Bon, m panse gon adaj ki di des goûts et des couleurs on n'en discute pas. Kidonk, sa ou gen dwa renmen, se pa li menm yon lòt renmen. E si yo chwazi ban mwen l, m ap pran l, si yo pa ban mwen l tou, m p ap, sa pa ka deranje m paske nou chak wè bagay yo sou yon ang diferan, ou konprann. E m ka di Li Domine m se yon pwojè ki domine, pou yo menm se de rien n'était, se kòmsi m pa t janm fè anyen, ou konprann. E n ap kontinye travay, jan m di an, n ap travay sou yon pwojè film, m panse film sa a li menm li ta sipoze rantre nan listwa. E la a, si m travay pou film sa a epi m wè yo pase yon trè sou li, la a m ka fache. Paske m ka di se sèl pwojè jiskaprezan la ki pral reponn avèk atant tout moun yo. Ok, e èske kòmsi ou satisfè de tout atis, kòmsi de tout aktè, aktris ke ou genyen nan Li Domine m lan? Wi, m satisfè paske se sèl pwojè m ka di ki bay anpil sipèsta. Ou konprann? Anpil jèn, anpil moun pa t vrèman konnen, men jounen jodi an, avèk Li Domine m, yo vann tèt yo sou yon lòt ang. Anpil moun dekouvri talan yo, anpil moun wè kisa yo ka bay, ki potansyèl yo gen lakay yo. Ou konprann? M ka di m satisfè de yo, e sitou Kalita ki montre yo li gen yon talan egzajere lakay li, Stacy, Patricia, Jay-A menm. Chapo ba. Konprann? So m satisfè. De tout aktè. Tout moun nèt. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit aprè. Nou retounen aprè poz la. E DG, m espere ke ou satisfè de premye pati emisyon an. Jiska dat, m panse n ap byen pase. Sa n di fanatik yo. E sa pa pwoblèm paske m rele w DG? Non, non, pa gen pwoblèm a bagay sa yo non. Tout non ban mwen m bon. Maes, ou rele m DG, ou rele m PDG, tout non ban mwen, ann ale. Ok. Pale nou de kòman w t ap kòmanse. Bon, kòmansman an li pa t janm fasil. Chak tan yon moun di m pale de jan m te kòmanse, m panse gen anpil bagay ki monte nan tèt mwen. Ou konprann? E jounen jodi an tou, lè m jwenn yon moun ki atake m, k ap pale m mal, li deranje m paske ou pa t konn kijan m te kòmanse. Ou konprann sa m di w la? E si moun ta konn kijan m te kòmanse, ou ta sipoze kriye menn. Paske nou kòmanse egzakteman Dedin. Se la a bastyon an te ye. Se la m te kòmanse avèk karyè sinema m. Lè m te kòmanse, se te avèk yon telefòn Alcatel yo, Itel yo, Itel yo. Se te pou yon kouzen m li te ye, m te konn prete l pou m al filme. Nou konprann? Epi, nou te gen yon ide fè yon film. Fim nan nou pa t gen mwayen, men se telefòn nan nou te gen, nou di n ap fè fim nan avèk telefòn nan. Epi m gen kèk zanmi m ki, m gon patnè m ki rele Blomay ki kontakte kèk zanmi l, epi kèk zanmi m tou. Nou fè reyinyon avèk moun yo, men nou potko gen mwayen, nou potko konn kote ide fim nan ap soti, sèlman nou gen ide a. Pase yo toujou di m, depi w gon rèv, se kòmansman ki difisil, men depi w kòmanse l, tout bagay ap vin fasil. Epi nou kòmanse, m gon patnè m ki te rele Carlos ki kenbe yon baton, m pa konn si n konn banbou andeyò, ou annik ouvè l epi w foure telefòn nan nan mitan l, li vin tankou, li vin kenbe l, li vin fè trepye pou nou. Granm maten nou leve paske nou pa t gen sa yo rele ND filter pou met nan kamera. ND filter a se yon sòt de linèt yo rele l pou kamera. Sa vle di se li menm ki kontwole limyè. Kòm nou pa genyen l, nou oblije leve granm maten, lè solèy la poko leve pou n al pran imaj la. Paske si solèy la twòp nan imaj la, li p ap bon. Epi se la nou kòmanse granm maten, ti telefòn nou nan men nou. Lè m vin wè tout moun pran bagay la oserye, m oblije vin envesti m ladan l. M peye yon kameramann sot Senmak vin tounen pou nou, vin pran imaj. Alepòk se te kasèt. Se ti kasèt ou mete mini DV, ou mete pou pran imaj la. Nou kòmanse, reyalizatè di imaj pèdi. Nou oblije al achte yon lòt kasèt pou n repran. Alepòk kasèt yo te vann 60 dola ayisyen. Imajine w pou achte 2 kasèt pou al tounen, se vant mwen m te konn kite. Lè pou m peye misye, manman m konn ban m kòb pou m manje, m pa ka manje. Pou m ap, pou m ap sanble kòb. Dènye lè pou n fè tounaj pou fim nan, se te yon kat memwa m t al vann. Yon kat memwa, m pa sonje konbyen jiga l te ye. Mwen vann li pou 50 dola pou m te ka fè kòb la kout pou m peye reyalizatè a. Epi fim nan, lè nou soti fim nan, nan pwojeksyon sèlman nou depanse 500 dola, m sonje m pa janm bliye bagay sa, nou lwe yon dèlko, nou lwe yon pwojektè epi kòb nou depanse nan pwojeksyon se li n rantre lè n ap konte ti kòb moun ki vin gad fim nan. Se te dekourajman total. E jounen jodi an, nou kreye non sa. Jounen jodi an, anpil moun ka wè MK, men se pa yon bon maten nou leve nou MK. Gen yon anchenman ki te fèt. Ou konprann? E se sa k fè m toujou di, lè w se yon atis ou sipoze gen yon non ki favorab avèk piblik lan. Menm ti bebe sipoze ka di l. Se la a tou m ta pral vin avèk non sa k rele MK. Paske m te rele tèt mwen Maestro Kerwill, m wè l twò lou, m di si w bliye non m, rele m MK. Epi vwala, non an tou rete. E jounen jodi an tou gen anpil moun ki benefisye de non sa. Ou konprann? Gen moun ki nan fènwa k ap pran ti priz sou mwen e ki pa deranje m tou. Lè yon moun di se yon ti kout pye yo ban m yo mete m nan sinema, sa w vle di pa la? Mwen m gen yon non e mwen k fè tèt mwen. Men gen moun se moun ki fè yo. Ou konprann sa m di w la? Vwala. Ok. E jan peyi an ye a la, kòmsi vizavi de ensekirite ki genyen an, lefèt ke ou se MK, vwala, non an gentan di yon pakèt bagay. Kijan kòmsi, kijan w santi w? Èske w pè? Bon, nan yon peyi konsa ou pa ka pa pè menn. Mwen m evite mache, m toujou ret lakay mwen. Si m gen pou m soti, m soti. E lè m ap soti, m toujou di, m priye, m di Bondye, ou devan m dèyè. Ou konprann? Men, si yon moun pa bezwen, pa pran lari an. Ou bezwen, ou oblije pran lari an. Men si w pa bezwen ret lakay ou, pa gen moun ki pi pè pase m. Si m te ka kite peyi a jodi a, m t ap kite l. Ou konprann? Ok, ou pale de vi pèsonèl ou, vi pwofesyonèl ou, men ou pa janm di si MK gen pitit? Non, m poko gen pitit non. Men tout rèv mwen se m gen yon pitit gason. Poukisa l pa ka yon fi? Non, m pa renmen pitit fi, se pitit gason mwen renmen. Pase non an deja la. M gentan met non l la deja, m di depi l fèt pou m ba l non an. Non an lou wi. Non an lou wi. Ok, nou pa gen pwoblèm ak sa. E pwojè Banm ma baw la, kiyès ki te reyalize l? Se te ou menm. Men nan tèt ki moun ide sa te sòti? Bon, m ka di tout pwojè ke m reyalize ki sou chanèl Dalonso Film lan se pwojè ke m ekri. Gen pwojè moun ban m mete pou yo wi, men depi a la baz kesyon verite pa ladann se mwen ki ekri l, banm ma baw se mwen ki ekri l, m devèn mwen ki ekri l. Yo gen anpil pwojè m poste sou chanèl lan se mwen ki ekri yo. Banm ma baw lan se yon ide ki te vin nan tèt mwen paske m di anpil fwa gen anpil moun pou yo ba ou fòk ou ba yo. M di se yon reyalite k ap pase anndan sosyete a m ta renmen mete l an imaj. E m te viv yon bagay, m di kèt, si m fè yon feyton avè l, m panse li ka mache. Kisa l ye? Ayisyen an gen yon bagay lakay li. Lè w grangou, ou di baz m grangou wi menn. Li di w, ann al bwè de byè. Men m di w m grangou. Ou di m ann al bwè de byè. M pa konnen kote w wè reyalite a. Se pa ni byè a, e pa ni manje a ki genyen. Ayisyen ap ba w byè, men l p ap ba w kòb la pou w al manje. Se yonn nan bagay, m te mete pati sa anndan feyton an kote m te fè Anpami di Malpougra m grangou. Anpami, e Malpougra di l ann al bwè de byè. Se reyalite sa n ap viv menm. M di w m grangou, ou di m ann al bwè byè. Kòmsi byè a l ap pase grangou ke m genyen an. So, se reyalite n ap viv, m toujou pran sa k ap pase anndan sosyete a, m mete l an imaj. E se la ide a te soti. Pa le fèt ke m viv anpil bagay de Banm Mabò, epi vwala, m mete l an imaj, epi jounen jodi a nou akouche l. Men Banm Mabò, se pa konsa li te ekri pou l te soti, paske se te Strong ki te aktè prensipal Banm Mabò. Men malerezman Strong pa t disponib nan moman an, li t ap pede fè aksidan e li te vin difisil pou l jwe, mwen menm m te oblije pran plas li. Epi vwala, se konsa m vin jwe wòl lan. Gen anpil moun ki te di pwojè ap san sans, epi Banm Mabò fè siksè li fè a. E gen 2 aktris nan moman an la ki ap domine YouTube. N ap pale de Fednaelle, n ap pale w de Jenny Queen. 2 aktris sa yo, kijan kòmsi ou a ide pa w, kijan kòmsi ou wè potansyalite yo nan sinema ayisyen an? Bon, m ka di chak gen potansyalite pa yo. Jenny li gen pwen fò l, Fedna gen pwen fò l. Jenny gen pwen fèb li, Fedna gen pwen fèb li. Chak s on aktris diferan, ou konprann? Chak wè bagay la yon jan. Nan moman an la, Jenny ap vann tèt li sou yon lòt ang kote l ap fè biznis, li antre nan biznis, ou pa ka kont li. Fedna li menm, ou wè l plis envesti l nan piblisite, l ap vann tèt li. Chak wè bagay la yon jan, tout ap fè biznis. M felisite yo e m felisite Strong tou ki fèk lanse yon biznis la, m apresye e m te felisite l sou Facebook, anpil moun konprann ke m pa t fè l e mwen menm si m te okouran, m t ap deplase pou m al pou m al pou m al sipòte l paske an Ayiti pou jwenn yon jèn envesti ladan l fò l gen kran paske wi anpil odas pou yon nèg chwazi fè yon biznis an Ayiti fò w gen fyèl paske vire tounen moun ki nan kont avè w ap tann kilè gen dechoukay, ap tann kilè gen bagay pou y al boule. Yo, mwen menm, m toujou di tèt mwen m pè envesti an Ayiti pou ki rezon? Paske m pa ta renmen fin envesti pou yon nèg konprann li pral vin voye wòch sou afè m, li pral vin boule l. E si m kanpe m ap gade l, l ap deranje m. Ou konprann sa m di w la, l ap deranje m. E lè m wè m ta fin redi fè yon biznis, nèg la pa konn kopye. Fwa m gen bon kamera nan men m, Mande Bazil, Bazil Jetro l ap di w kijan bagay sa difisil li gen pou kamera mande trankil l ap di w pou m wè nèg la pou m fin fè ti kòb lan pou m redi met yon bagay sou pye pou boule l aah antouka m pap gen m pap gen kè sa men m felisite yo paske yo fè yon bèl pa e trè byento m gen pou m pase nan biznis lan strong met granmoun sou. E kisa ou panse de YouTube, kisa ou panse de TikTok? Bon se 2 platfòm, 2 platfòm ki ki ofri posiblite a jèn yo pou yo vann tèt yo. Men YouTube li menm, bon TikTok la m pa vrèman konn kijan l fonksyone. Paske yo di m TikTok peye kounya men m poko, m poko. Non li poko rive Ayiti. M poko wè kijan l fonksyone. Men YouTube la m ka di se yon platfòm ki vrèman laj e ki ofri anpil posiblite avèk jèn yo, ou konprann. E lè w fè yon kontni ou poste l e yo peye w pou sa, m panse yow, platfòm sa tout moun ta sipoze itilize l a bon esyan, ou konprann. So, si w ap fè yon travay ki pozitif, w ap fè travay pa w, ou kreye kontni pa w, ou ka viv de li. Menm jan TikTok tou, An Ayiti la nenpòt nèg ki fè yon mizik li bezwen teste l, TikTok ba w posiblite a, m panse se 2 gwo platfòm nan moman an la ki itil pèp ayisyen anpil. Pa sèlman ayisyen men lemond an jeneral. Paske ti kou metraj ke w te fè avèk Milova a, lè w te di kòmsi kounye a li pral gen machin, li pral gen moto. Li te fè plis ke konbyen milyon kòmsi moun kòmsi ki te entèprete l. Wi gen anpil moun ki te entèprete l. Sou TikTok la ki te entèprete l. Wi. Anpil moun te entèprete l, men m pa t menm panse bagay sa t ap mache menm, se rete m rete m wè sou TikTok ap vale tèren men. Yo, se yon gwo platfòm li ye, fò m di se yon gwo platfòm. Ok. E kòmsi gen anpil imoris an Ayiti. Èske w ka site non imoris ki rive sou ou? M panse Jeff Oka se yonn nan imoris ke m renmen. Anpil moun konfonn li avèk komedyen men se diferan. Gen yon nèg k ap kreye imou lakay ou, li pa komedyen. Ou konprann? So anpil fwa anpil moun met nan tèt yo komedyen se menm bagay imoris. Se de bagay diferan. Genyen, m ka pran yon nèg tankou Kòman misye rele ankò? M bliye non l wi. Annik di yon bagay li fè e m ap ba w non an. Panch tou, Panch pa mal tou. Panch pa mal, Panch bon. Gen Tcheley tou. Nèg sa yo kreye anpil imou lakay moun. M panse sa. Moun sa yo. Sa yo, sa yo, sa va. Wi, moun sa yo rive sou mwen. E nan Li Domine m, ou gen 3 ak, kòmsi aktè, aktris ou kapab chwazi ki meyè pou ou menm. Tout, tout yo tout nèt bon, men ou gen 3 moun si w t ap bay plak pou meyè. Meyè aktè, aktris Li Domine m, kiyès yo t ap ye? N ap pran aktris sèlman oubyen n ap mete aktè? Ah, w ap melanje, w ap melanje lè 2. M t ap pran Christo. Lè m di Christo, anpil moun konn Carlita, men e pa yon aktris li ye, se yon aktè. M t ap pran Christo, m t ap pran Jay-A, epi m t ap pran Patricia. Vwala, 3. Se 3 moun ou t ap onore. Wi, men lòt yo, yo bon anpil. Wi, yo bon, vwala, yo bon, men m di w moun ke ou t ap onore, yo bon. Ok, dakò. Yo 3. Ok. Nou rive nan pati kesyon oze a. M konnen gen anpil moun ki renmen pati sa. Kote ke mwen pral pale ansanm avèk Maestro Kerwill. Gen de bagay ke l pral di m, kote w jwenn ak bagay sa, ti pitit? Men nou pral pale an gran e an laj. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit aprè. Nou retounen aprè poz la. Piga nou bliye abòne, pataje epi kòmante show a. Epi pou tout sponsor ki bezwen nou yo kapab toujou rele nou sou 37 46 91 50, 46 92 70 34. Pa bliye casting ki ap fèt 26 me a 9 heures du matin, Clercine bò baz bim nan. Kote ke w ap gen posiblite pou jwe ansanm avèk Basile Jetro reyalizatè pa nou, avèk aktris Christie ki se Zuzu. M ap ba l zuzu de lane. Mache bonè epi vini an foul. DG kijan w santi w nan Loisir Show? Bon, chak fwa ou di m DG, m santi se yon gwo grad yo ban mwen. Bon, Lwazè se mete plezi lakay ou nan Lwazè Show. Ou pa ka cho non, men pito kreye lwazè lakay ou. Èske w prè pou kesyon oze yo? Piga w kale m non. Non, kesyon oze, repons oze, ann ale. Vwala. Ok, nou kòmanse avèk premyè kesyon pou kesyon oze a. Maestro Kerwill, ki relasyon ke ou te gen avèk Milova? Bon, anpil moun toujou ap poze m kesyon sa, m toujou di l nan tout show m pase, Milova se yon aktris mwen konnen lontan, e baz mwen li ye, n ap toujou baz menn, epi kite l mache. Non, lè w di baz la, gen tout sòt definisyon de baz. Tankou, paske yo te di ke Milova te ansent pou ou, tou sa. Bon. Klarifye nou nan Loisir Show. Bon, mwen menm, le jou m jwenn yon fi ki ansent pou mwen, e fèt m ap fè. Bon, si Milova t ansent, m t ap kontan. Li ansent, li fè pitit la, nou t ap pran l, nou t ap fè tès ADN pou wè se pou mwen li te ye. Bon, yon moun ou pa kontre avè l menm. Epòk lè yo di Milova t ansent lan, se te, li te Sendomeng. Li t ap viv menm kote avèk Anabèl. Ok. Anabèl t ap okouran de bagay sa. Mwen menm, m pa t menm nan menm, m pa t menm kote avè l. Kwè m pa sonje ki bò n te ye. Èske, non, se toujou kapital. Kote m te a te vrèman lwen avèk Milova. Ou konprann? So, kijan m ta pral fè ansent li la? Fò l te vin lakay mwen e m t ap viv avèk, e, avèk patnè m gen, m te gen Trankil, m te genyen Jean Yves Djakout ki te nan kay la epòk, te genyen, kòman l rele, Osval ki te nan kay la tou. Nou t ap viv gason ki te nan kay la. Yo, li t ap vrèman difisil menn. E fi ou konn kijan fi ye, m pa wè pou ki rezon menn m t ap bay manti. Si l t ansent, m t ap kontan, pitit t ap fèt, m t ap papa epi vwala. E m toujou di sa, depi yon fi ansent pou mwen, m p ap kite l retire l. Ok. Kite l mache. Ki relasyon ke ou te gen avèk HBB? E nou te renmen, nou te fè anpil tan ansanm. E vin, sa te vin rive yon moman l pa t ka mache. Nou te oblije vin bay vag. Epi apre, se sou entènèt m ap aprann yon pakèt lòt bagay de li. Epi vwala, nou ret nan liy nou. Èske se vre HBB te konn okipe w avèk kòb Kada? Bon, epòk HBB te avèk Kada, m pa t okouran de relasyon sa. Paske nou te, swa nou te gentan kite deja. Se apre nou fin kite a m aprann ke li te avèk Kada. Ou konprann? E si pandan m te ansanm avè l lan, l te avè l, li pa t janm konn ban m kòb jiskaprezan m ap pale avè w la. Si gon yon jou l te lonje yon goud ban mwen, se pou l di l. Li pa t janm konn ban m kòb, e se mwen menm ki te konn ba l kòb alepòk. Paske tout lè l ap fè filo, m te konn ede l anpil, ou konprann? Paske l ap viv kay yon matant li alepòk. Bon, gen bagay m pa oblije di, ou konprann? Ya, m te fè devwa m. Èske w ka enimere a konbyen fi ke ki ap ki nan pwojè w ke w al nan relasyon seksyèl? Konbyen fi ki nan pwojè m al? Ki nan pwojè w, kòmsi ki travay avè w? Sa rive w deja oubyen sa poko janm rive w? Kesyon sa m pa ka reponn. M pase sou li, m pa ka reponn. Men, y ap eseye vye je w. Gade kesyon ti mitan li poze. E sa fè. Kote koripsyon soti depi a la baz. Men non. Men non, se sa k fè kòmsi nou rele l kesyon oze. M te gentan mande w yon gwo kout chapo. Non, non, mwen, kesyon sa m pa ka reponn. Ou pa ka reponn. M pa ka reponn kesyon sa. Oh! Epi ay! Gade koze mesye. Tande Letènèl. Non, paske kanmenm, menm ke se, menm ke ou pa vle, pa bliye m ap gade w la, mwen, mwen wè se yon chedèv ki la, ou konprann? Medam yo tèlman pa poze yo deyò a, sa ka rive ke w fè yon teke, sa pa pwoblèm ditou. Non, fò m di w sa, an deyò de sinema, moun nan ka gen vi l, ou konprann sa m di w la. Men, gen bagay m pa chwazi pale, ou konprann sa m di w la, kesyon si m ta al nan relasyon avèk yon fi. Paske mwen, m toujou di sa, depi m te gen yon relasyon avèk yon fi, l ap toujou rete pèsonèl. Toutotan se pa fi an ki di l. Ou konprann? Gen bagay ki rete vi prive, menm jan lè m te avèk HBB an, pa t gen moun te konnen si n te ansanm. Se lè kesyon bagay te vin pran rezo, anpil moun ap di, o, a ou te renmen avèk demwazèl sa, bagay, oke, vwala. Men gen bagay li konsène, wi. Paske yn fwa ke piblik lan konnen l, yo, li pa vi prive ankò. Non sèlman li pa vi prive, sa pral koze pwoblèm avèk vi pèsonèl pa w kounye a. Paske depi moun nan tande yon bagay de ou, li pral pran, li fè l fè pale anpil. Se yonn nan rezon ki fè m pa renmen kite moun konnen avèk kiyès m renmen. Yo toujou ban m non avèk anpil moun, ok, sa va. Men, toutotan moun nan pa konn kiyès ki nan vi w, ou viv pi byen. Men le jou ke l konn kiyès ki nan vi w, pwoblèm nan kòmanse. Ki jan de relasyon ke w gen avèk Esthie? Esthie, Esthie, nou renmen nan li domine m wi, sa va. Nou kite kounye a nan li domine m. Mezanmi se pa fòt mwen, m konnen nou pral joure m pou n di m ki jan de kesyon m ap poze Maestro Kerwill la, men se travay mwen m oblije poze l li. Èske sa deranje w Maestro? Jiska prezan non. E sa rive w deja ou vòlè yon bagay yon moun, yon kamera yon moun, ou vòlè yon bagay? Mwen te vòlè yon kòb pou manman m yon lè m panse m te timoun. M te vòlè 5 goud pou li. Lè sa a, kola te vann. M pa konn sonje konbyen kòb kola te vann, men m te vòlè 5 goud pou manman m. M pran 5 goud la, m al sere l nan yon douch. Epi, egare ke m ye, m antre nan kay la, m ap chante. M di, demen se m pral achte kola, m ap chante nan kay la. M ap chante, epi manman m al gad sou tab la, li pa wè 5 goud la li te mete a. Epi, manman m di, trankil, Kiyès ki retire 5 goud la ki te sou tab la? Trankil di, se pa mwen menm non, gon lòt sè m ki rele Sisi, li di, èske se pa ou ki retire 5 goud la? Li di, non, e pa mwen menm non. Kounye a, lè yo rive sou mwen, yo di m, kiyès ki pran 5 goud la? M wè tout moun di non, e pa yo menm. M di, e pa mwen menm. M di, kiyès ki pran kòb la? M di, ban m al ba ou l. Manman m swiv li di, ann ale non pitit. Epi nan douch la m pran kòb la m bay. A, m p ap ba w manti, jou swa sa m pase yon move moman. A, m pran bwa. Depi lè a tou m pa janm fè sa, men kesyon kamera non m pa janm fè bagay sa. Paske tout materyèl ke m genyen, se mwen menm avèk frè m nan ki mete ansanm nou achte l. Menm kat memwa pa janm vòlè. Non nou pa, ki vòlè kat memwa, m chaje, m gon ti pakèt la k plen kat memwa, m pa m pa gen tan pou bagay sa. Paske m se m se yonn nan reyalizatè ki envesti anpil nan materyèl. Ok. M te gen yon kamera m te konn sèvi epòk banm Mabò ki se yon T5 ki m fè kado l. Nou fè kado anpil lòt kamera nou te konn itilize, ou konprann. M pa gen tan pou n pou n pou n pou n vòlè afè moun. Ou konprann. E fanm, ou pa janm vòlè fanm? Bon, m pa ka Kòmsi vòlè fanm on nèg. M pa ka di m vòlè fanm on nèg. Fanm nan gen dwa trip avè m, men m pa vòlè fanm nèg la. L ap E si fanm nan tou kole? Non, nou p ap kole. Nou p ap kole paske se yon ti jwèt n ap fè. Ou konprann? Ou genlè renmen jwe anpil. Bon, m jwe anpil, wi. M jwe anpil, wi. Se la nou mete fen avèk kesyon oze a. Nou di w mèsi lefètke ou te aksepte reponn vye kesyon sa yo ke m te poze w. Bon, mèsi e yo, kesyon oze, repons oze. Ok, nou rive nan dènye pati show a. Nou konnen ke nou pap kenbe w twòp, men m konnen show sa ou renmen l amò paske ou gen yon moun ke w adore menm jan avè m ki sou plato an la. Dènye kesyon pou MK, se ki konsèy w ap bay jèn sa yo ki ap itilize rezo sosyo an mal, ki tou ki ta renmen vin yon MK demen si Dye ve, ki ta renmen kòmsi yon modèl menm jan avè w? Bon, konsèy m ap bay lan, m ta swete nou aplike l. E apre show sa ke m fin pase ladan l lan, l ap difisil pou m pase nan yon lòt show ankò. Rezon, Ayisyen lè w ap ede l, li pa konprann sa. E se paske m te gentan fin di Bazil m ap vin nan show a. E pa jodi a non m vin nan show sa. M te gentan gen kèk ti pwoblèm, kesyon kote pou m te, m t ap demenaje alepòk, m potko stab. E mwen menm fò m di nou sa, depi se jèn k ap fè bagay sou YouTube ki rele m nan yon show, m pa prale. Goumen pou fè non w. Goumen pou fè non w. E lè w fin fè non w, se pa sèl ou menm l ap itil. L ap itil anpil lòt moun. E si w renmen jounalis, envesti ladan l. Paske fòk nou konn prensip yo. Ou pa ka di w jounalis epi pou w ap atake atis. Ou pa ka di w jounalis pou w ap pran pozisyon. Deyontoloji jounalistik lan di, on jounalis pa gen dwa pran pozisyon. On jounalis rete on jounalis. Depi w nan pran pozisyon, se machann mikwo. Se sa yo te aprann mwen. Ok? So, lè w renmen on bagay, envesti ladan l, aprann li. Pa al anba ban. Lè w fòme tèt ou, w ap vin parèt gran nan je anpil moun. Gon bagay yo te aprann mwen lè m t ap lè m t ap etidye kominikasyon jounalistik, yo di m, sa k fè w vin yon gran jounalis, se lè w metrize tout sa yon lòt moun pa metrize. Tout ti detay li pa metrize, ou metrize l, ou vin parèt gran. Nenpòt sa w ap fè a, w ap fè, ou nan domèn sinema ou renmen l, envesti ladan l, aprann li. Gen bagay, gen chanèl ki sou YouTube ki aprann ou sa. Aprann li, fòme tèt ou, epi w ap wè ou parèt gran. Ok? Met granmoun sou nou. M pa konnen si w se menm jan avè yo. Met granmoun sou nou. Mwen menm? Non, si w ap jije bò la, pandan ti tan m pase avè w la, kisa w wè menm? Non, mwen m p ap pale non. Mèsi, anpil lanmou. Si w bliye non m, rele m MK. Ay! Mwen di nou mèsi lefètke nou te rete ansanm avèk nou, nou te gade show sa de kòmansman jiska lafen. Mèsi avèk moun ki renmen Selena yo, mèsi avèk moun ki renmen Bazil yo, mèsi ansanm avèk moun ki renmen MK yo. Kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye like. Se konsa n ap rive pi gran toujou, epi tou demen si Dye ve, sa k pou di nou pa ta ka nan plas Selena. M renmen nou anpil. Bye bye.